bebe? Ou pa janm pale o telefòn? Pou jan m la? Tèt chaje! Ou konn depi aprè m tou sa m bliye? Sa li la? M gon kouzen m k ap antre, k ap sòti Ayiti, k ap antre isit. M panse ke, ou konnen m pa ka fè anyen san ke m pa mete w okouran. M panse ke misye ap itil nou anpil nan kay la. Ou konprann sa m di w la non? Men m panse ke disi lòt mwa, osito ke misye ap vini, m ap fè w konnen. Bon, m pa gen pwoblèm non, depi se fanmi. E sesi, m panse ke m gentan fè demach machin, ou wè sa m di w la non, m al dèyè misye èpòt. Donk m panse ke lè misye vin la, misye ap itil nou anpil tout fason. E mwen menm tou m ap gentan jere tout bagay pou lè misye vini, pou m tcheke yon travay pou li. Ou konprann sa m di w la non? Sètadi ke m panse misye ap itil nou anpil nan kay la. Bon, mwen m pa gen pwoblèm. Depi se fanmi w, ou konnen mwen menm, m pa gen pwoblèm. Evidaman. Sitou misye se yon bon nèg, misye se yon nèg ki respekte moun, ou wè sa m di w la non? Sètadi ke. Men fòk ou ba l prensip yo. Non, bon, avan misye vini la, m ap ba misye tout prensip yo, paske ou konnen Ayiti avèk peyi etranje de bagay diferan, sètadi gen de nòm a respekte. Ok. Kouzen, kouzen, kouzen! Ooh! E kay la sa, kouzen? E kay la sa, kouzen? Mesye, m rive, mesye. Di m non, kòman vwayaj la te ye, kouzen? Monchè, kouzen. Sa w ap gade konsa, monchè? Ah, monchè, bèl bagay, ah, monchè, kouzen, ah, Kouman, rilaks, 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 kouzen. Monchè, kouzen, men anpil fatig. Fatig, pale. Fatig, fatig, kouzen. Vin chita, vin chita, vin chita, kouzen. Mete w alèz, mete w alèz. Oh, kouzen. Anpil, anpil tan anlè a. Ah, e la w viv la, kouzen. Se bagay serye, men se bagay serye. Ou konnen li pou deyò, patnè m, ou gon jan pou aranje w, patnè m. Kouzen. Kouzen. Kouzen, fatig, fatig, kouzen. Ooh! Retire chapo nan tèt ou, monchè, rilaks, monchè, ou lakay ou. Tèt la lèd, monchè, reflechi. Yo, brother, kòman w kite anba? Monchè, dèyè a pa bon menm, kouzen. Men kòman w kite moun yo, kòman manman w ye, kouzen? Ah, kouzen, ki ta fè yon ti gade nou anba? Ki ta fè yon ti gade nou? Gade lè w pral viv, monchè, pa bezwen, a pa fè m bay Bèl koulè, mesye, a pa vit tou menm. Kouzen, w ap fè moun ri, bagay w ap fè la, bagay m konn wè nan fim, moun ap pran pòz kongo. Oh, bon, men, ou konn kòman dèyè a ye, monchè, lè w fè kwè bagay ou vin fè w gade. Yo, an palan papa. Ey, epi, e konsa ayisyen yo fè frèt vre, mesye. Mwen janm te vin a djakèt, tout dwèt mwen menm, se konsa. Kouzen, men. E nan sa w ye la, mèt la? Ou konnen men, nou deyò lontan men. Ooh, monchè kouzen lè m di w sa dèyè a pa bon men. Dèyè a pa bon brother. Dèyè a pa bon men. Sa mwen ka pale sou Facebook la e sa e reyalite an vrèman. Monchè ou wè l sou Facebook mwen m viv li men fas a fas. Yo di m gon gran gwo patnè m tèt chaje men. Ooh sa pi rèd ke klowòks. Sa pi rèd ke klowòks kouzen lè m di w bagay yo myèl la, bagay yo myèl la men. Monchè oo. A pa gen kouran kouzen. Dèyè a pa bon, ou pa wè kouran fasil non papa. Ayiti yo la frè m. Ou pa wè kouran fasil non. Brother poutan m gen la patnè m si m gen 3 zan la patnè m poko janm m poko. Ou konn kilè mwen fè nwa kouzen? Lè m pral dòmi m disparèt epi. Gade kouman kouzen vin fre mesye. Ah wè, anpil bagay monchè. Jou fre konsa m pral fre tou kouzen. Ey, bagay serye mesye. Kouzen, talè, relax wi. E madanm mwen anndan la, m pral ba l bri la pou m rele paske w konnen. Ah, madanm nan la. Li la, li anndan wi, m pral rele l. Ebyen ok kouzen, pa gen pwoblèm. Cheri! Bebe. Vini non. Se pa gen w t ap dòmi cheri. Men, salye kouzen w non cheri, men kouzen w wi. Ah, madanm nan sa. E madanm nan sa kouzen. Ah, kòman w ye bèl madanm? Anfòm wi cheri. Se nan. Eh, se li m t ap pale w la cheri. Se mwen menm. Ah, misye avèk se jan fatig lan te ye. Ou Se mwen menm. 12 è tan avyon, anpil fatig. Bèl madanm wi. Ou fè, apa w gentan fè pwogrè kouzen. Gade bèl madanm kouzen mesye. Ou sa w pral fè pwogrè tou. Ti madanm sa, se yon ti madanm ki vrèman konprann moun patnè. M pa regrèt rankont mwen avè l. Wi, ou toujou ap di m sa. Men m potko rekonèt li. M wè w anfas bèl madanm. Monchè, bèl moun. Bèl moun. Monchè, kouzen ou konn chwazi. Ou konn bagay serye. Nou konn chwazi paske bagay serye. Ou konnen nou konn chwazi kouzen. Bagay serye, men kouzen m santi m fatige. Ou fatige kouzen? Ebyen. Ebyen cheri si l fatige, al montre l chanm. Evidaman ou konnen. Paske ou konnen tout è de tan sa a nèg la. Li ta bon. Li ta bon. Lè Flo konn anlè a tou. Avyon se fyou! Fyou! Pa di, ou konnen premye fwa l vwayaje, chè, ou pa tande kòman l ap pale. Ou konnen bon, tou fatige kouzen. Ebyen sa, m pral mete l, m pral monte l chanm. Wi, monte avè l. Ebyen kouzen, ann ale non kouzen. Monchè kouzen l t ap bon. Ebyen bèl madanm m ap vini. Cheri, m ap vini tande cheri. M ap vini kounye a. E se kouzen. Ou te konn ap di m kounye a m wè. Ti gade fè moun ri li. Mwen. Relax pou jan. Sa fè vini papa. Menm dlo non m pa genyen. Menm dlo. M vid la menm. Te mesye. M pa ka rakonte moun pwoblèm mwen menm. Bagay sa son pwoblèm li ye menn. Tout sa w fè parèt kont ou, tout sa w fè parèt kont ou menn. Shit, yo ba w randevou w ale, w ap mache, w ap mache, e w nan pwoblèm. Oh papa. Si moun te konnen sa w ap pase menn. Shit. Defwa e lakay ou ta tounen menn. Se, pandan m chita la menn, m bezwen Kendy menn, banm bay misye yon bri tande. M bezwen misye trè urgent la. Tounen yon pwoblèm mwen la. Kiyès k ap nwi m la mesye? Oh. MK wi. Alo? Yo alo Kendy sa k ap fèt? Oh, patnè pa m sa k ap fèt? Sa k gen la menm? Ya men nou konnen nèg poze men nou la. Ah m pa tande w, m pa tande w ban m vag. Monchè, rele m rele w la se apwopo de Top wi menn. Ou konnen misye rive lòt bò a la baz, men misye desann kay yon kouzen m. Ah misye gentan la? Ah m pat konnen monchè, sa k gen menm? M swete ke misye te di w sa. Ya men, ban m di w sa m ap di w la. Sè ke men misye desann kay yon kouzen m, men ou konnen, lè n te Ayiti jan n t ap byen viv. So, rad ou se rad pa misye, rad mwen se rad pa misye men, jan n t ap byen viv, se yon fanmi nou te ye. But misye lòt bò a men, m pa ta renmen misye ret kot kouzen m nan men. M ta renmen pou misye desann lakay ou, pou misye te ka byen viv jan n te konn viv Ayiti an. Ah ou konnen anyen pa chanje menn, nou toujou rete menm jan, toujou orijinal. M pa konn si w ka al pran misye pou mwen baz. Sa on ti choz li ye pou m ta fè pou ou menn. Ah bon m ap byen pase monchè. M gen bagay nan menm, ou konnen m nan tè a lontan menn. Ah monchè m konnen w pap blo m menn, m konnen w pap blo m. Fanmi ret fanmi menn. So m ta swete w fè sa pou mwen baz. Pa blo misye non menn. Jan n te konn fonksyone Ayiti a m ap still jere sa menn. Enben pa gen danje bro, so m ap tann repons ou menn. Enben ok baz. Ah. Mesye oh! Mwen menm se yon moun ki pran m, kounya la misye vle pou m al pran yon moun pou m mete sou responsablite m, kounya kòman n pral viv la, moun sou moun? Shit man! M pa te di misye m ap byen pase tonton. Kèt! Bagay la grav la wi. Monchè kouzen, gen bagay isi an kouzen. Ou wè sa kouzen. Oh kouzen, bèl bagay. Gade menm moun yo limen tou kouzen. Mesye. Monchè sa k pase papa, se paske ou konn peyi an menn. Peyi an òganize menn. Ou konprann? W ap gade, gad kòman atè a pwòp patnè pa m. Non se konsa, e paske pandan w di sa la kouzen m gen yon tonton m pandan misye rive Nouyòk, misye di konsa, lè l rive l ap mache tèt anlè. Tèt anlè, men, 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 ak rezon, ak rezon, paske gen de se de otè bagay m ap gade, tankou bagay sa yo kouzen, èske se moun ki rete ladan yo? Ah, kouzen w ap fè moun, monchè, kòman e moun ki ret ladan monchè, men nòmalman gen anpil la tou se biwo, biwo leta yo ye, wè sa m di w la, men pi fò la se gen moun ki ret ladan. Ah, kòmsi pou yon moun moute nan tèt bagay sa la l rete, mesye. Ah, kouzen, bagay la m di w se yon bagay ki òganize, sa vle di andedan la gen asansè, gen tout bagay, gen nimewo kote w prale a ou peze l la epi w rive kote w prale a. Boul bagay kouzen. Men kouzen, si bagay sa sot tonbe sou tèt nou kouzen. Li p ap tonbe kouzen monchè, tout bagay byen òganize. Ouh kouzen oh tèt chaje papa tèt chaje menn. Degaje w non manje non. Monchè sa fè lontan m pa manje yon ti manje a lespri m anpè papa. Monchè peyi a bay pwoblèm tout bon vre mesye. Pwoblèm tèlman kouz. Pandan m ap pale avè w la kouz. M te kite nèg yo te gen operasyon pou yo t al mennen mèt la nan zòn bò lakay maestro. Monchè kouzen lè m di w sa, ou konn kòman bagay yo ye, nèg ap mal manje, nèg ap mal vire. Kou diri an bon wi kouzen, m pa di w pa mal non, li te nan kou kwizin. Fanm latibonit yo di w papa. Ou konn kouzen, monchè, m pa kwè lè m te vini isi an. Monchè, ou konn, nòmalman, vwayaj lan bon, kite Ayiti an bon, men ou konnen lavi menn. Lavi mande anpil prensip, sètadi ke Kòman m te kapab di sa la, man, peyi a gen anpil prensip, man, a respekte, man. Paske ou konnen, man, gen anpil Ayisyen tou ki tèlman ap mal konpòte yo isit, brother, yo vin fè ap pale Ayisyen mal, brother. Kouzen, mwen menm m vin isi an la, e lakay ou m desann. M pa gen pwoblèm. M pa ka dezobeyi w. Dayè, se ou menm ki pou di m kòman isi an fonksyone, mwen pou m ka mete m sou prensip. M pral ba w tout prensip yo. An palan kouzen, men w pa gen lòt kolòn isit bay, lòt baz ou Bon, m fin pran kiyè manje sa kouzen. Monchè kouzen, m gon patnè m te atè an la. Kòman misye rele? Misye rele Kendy. Kendy, Kendy. Kendy misye gen kèk jou depi l isi an. Oh, ok, ok. Men depi lè w te Ayiti, ou te konn pale a misye nan telefòn menm? Mwen a misye monchè nou leve ansanm Ayiti. Ou wè sa m di w la, misye te vin vini. Misye te vin avan? Mwen m te dèyè l toujou, wè sa m di w la. Ayiti di misye nan tè an la. Ou konprann? Men m gen pou m kontre a misye. N ap pase. Non, m panse sa menn. Se men kouzen menn, kouzen m fini nèt mesye tchè yon kouzen. Kouzen pa pale bagay sa, w ap fè kè m fè m mal kouzen. Pa pale bagay sa, bagay yo pa bon konsa kouzen. Bagay yo pa bon konsa. Ouff! Tèt chaje kouzen, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Monchè o. W ap frape diri a tou wi, diri a bon papa. Diri a bon kouzen, a bon kouzen pa. Ti ji sa tou patnè menn bon kote. Non, mèt relax. Li gen bèl figi, li gen bèl figi wi. Non bagay se, men madanm mwen bon tou. M wè sa. Kouzen. Wi kouzen. Kouzen. Kouzen m la wi. Wap gade fim kouzen. Non map jwe yon ti bagay la. Wap di so la. Monchè m konnen w pa chita pandan w la kouzen. Pandan w gen ti tan la. Ou konprann? Monchè kouzen sa e bagay mwen wa e pyès mwen yo ladann epi li gon li gon ou konprann li gon ti bagay la nwa wa degaje w men pyès yo kouzen wa sere yo mwen. Oh ebyen ok pa gen pwoblèm non ban mwen banm tou al mete l nan chanm nan paske ou konnen ou di m ou gen pyès ladan l. Wi m konnen w pa gen tan pandan w la kouzen m tou m tou ba ou li ou konprann. Wa sere pyès yo mwen epi lòt ti mouvman ou konprann. Non tèt frèt m ap jere tout bagay kouzen. Ebyen ok kouzen. Ebyen ok m ap vini. Pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm kouzen. A on jwèt kouzen oubyen. Ah m ap gentan montre w jwe rilaks papa. Ebyen ok kouzen. Wi cheri, se toujou yon plezi pou mwen chak lè mwen wè nou gen ti tan sa yo malgre moman difisil yo nou pa ka wè souvan men Bondye toujou fè afè l fason l kapab. E m konn sitiyasyon w byen e ou menm tou ou konnen sitiyasyon pa m yo ke kòman reyalite peyi a ye sa vle di lè yon moun p ap travay Li pa gen bagay nan men l, gen kèk bagay li ta vle fè li pap ka fè yo. Imajine w, kòman fè se nan kache pou w ap veye kouzen pou sòti pou w kapab vini ansanm avè m. Sa pa gen sans. Si m t ap travay, m te gen kòb mwen nan men m cheri, m t ap byen pase vre. E kwè m t ap annik rete m al anfèmen yon kay kounye a w vin madanm mwen, kouzen mèt ap tire pye, bagay sa yo. Paske e pa tout fanmi ki ta renmen wè de moun byen. E pa tout fanmi ki ta renmen wè de moun alèz. Men, m remèsye w pou sa anpil, sa fè m plezi. Cheri, m pa gen pwoblèm avèk sa. Ou konnen ke m renmen w. M ap toujou fè tout sakrifis pou m toujou la pou ou. Ok? Epi ou konnen fanm yo pa janm renmen wè lè de moun ap byen viv vre. Epi mwen, m santi m pa alèz nan sans sa. Pou tout jounen pou nou wè se an kachèt. M santi m nwi. Bagay sa vrèman deranje m. M pa wè kilè pou n ap viv alèz, cheri. Wi, n ap jere sa, cheri, men m ap fè sakrifis pa m, tout sa m ka fè, e sa k fè m ap depoze CV, m ap chèche travay, tout sa k posib yo, nou menm pou nou kapab reyalize rèv nou jan nou vle l la. M ta swete sa, cheri. Ase jan kouzen w lan kenbe w la, w a di se nan prizon w ye. W ap mande? M pa renmen vi sa yo. M pa renmen vi sa yo. Li vrèman nwi m wi. M santi m pa alèz vre jan m di w la. Bagay la vrèman nwi m. Se ou menm ki pou wè kòman w ap jere sa paske se ou menm ki gason ou konnen ke. Non, pa bezwen enkyete w cheri. Kat la nan men m, m konn kijan m ap mare. Ou pa bezwen enkyete w, m ap aranje m. Tout sa k posib yo, mwen m ap fè tout, oke? Dakò cheri, pa gen pwoblèm, m ap toujou renmen w. Wi, oke, m konn sa. Men cheri, fò w pa twò rete non, ou konnen. Yeah, fòk m ale. E deplase l deplase, sa vle di ou pa ka fè twòp ti tan deyò. Sa vle di, m pral kondi w epi mwen menm, m ap rele w tou. Degaje w pou w ekri m wi. Men cheri, di m bò kote w, m santi m pa ta ale menm, men ou konnen ke fòk m ale. Men cheri, si li vin bare m la, Li mete w deyò, ou pa konnen kòman se. Ap vrèman cho wi. Ok cheri, fò n ale. Dakò papi. Gade, gade, gade bèl bagay kouzen m t ap jwenn mesye. Se ban, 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 ban bay Kendy yon bri non, ban m. Fò m wè, fò m wè misye menn, fò m, fò m wè misye menn. Kendy patnè pam. Alo? Yeah, Kendy? Se kiyès? Non, m konnen w pa wè kiyès, monchè, m konnen w pa wè kiyès. Se Top Kende, papa, Top Kende, frè m. Oh, sa k ap fèt menm? A pa se yon nimewo isi a mwen k rele m baz? Alèz nimewo entènasyonal ki pou moute menm monchè, bon ou konnen m nan tè a mèt la, sa w ap fè m la? Oh, ou nan peyi a menm? Tèt chaje, tèt chaje. Non, ou konnen fò m ba w bri. Monchè fò m wè, papa. Wi, nan ki zòn ou ye la? Mwen nan, e nan vil lan m ye, men. Nan vil lan m ye. Wi, kay yon kouzen m mwen ye, men. Ou konprann? Nan vil lan, ou wè sa m di w lan? Oh! Epi m lwen kapital la la, patnè m. Sa k pase menm? Kyèt, an ou prese, ou pa pre m la, men. Kyèt. Enben, pa gen pwoblèm, men. De tout fason, men, n ap wè kanmenm, nenpòt jou n ap wè kanmenm, men. Ou konprann? Lesansyèl m te vle avize w ke m nan brè. Ou wè sa m di w lan la, m nan tè an la. Ou wè televizyon m ap gade la, kouzin m t ap jwe, men e bèl bagay nèt, bagay sa m ap gade la, papa. W ap byen pase. Se konsa isi ye, papa. Byen pase l ye, tonton. Ebyen ok men, ekskize m si m te deranje w patnè men, yeah, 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 n ap kenbe kontak fanmi. Ah men pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yes. Yeah, n ap kenbe kontak yon lè pou n wè men. Tèt chaje men. Ah ou konnen e patnè m ou te, e patnè m ou te ye depi Ayiti baz. Men pa gen danje non men. Yes frè m. Se tande kòman vwa Kendy vin gwo mesye. Se peyi blan mesye son lòt bagay. E nèg sa yo vin isi la papa, nèg yo vin a tout pwoblèm yo. M pa ka di misye kote m ye vrèman non men. Ey, ey, tann, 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 tann. Sa w sot la? Koze, yon bagay m te bezwen nan makèt la, m t al chèche. Ou sot nan makèt, sa sot nan mall lan? A 2 mwa ou sot nan makèt? M pa jwenn sa m te bezwen an non. Ou pa jwenn sa w te bezwen an? M nèk vire la, m al de yon bagay la kounye a ou gentan kite kay la, ou gentan sòti kounye a ou di m konsa ou pa jwenn li. A kouzen, m di w se bagay m te bezwen m t al achte. Sèlman m pale w m di w konsa m pa ba w vakabon isit pou zanmi. Di m non, di m non, lè w bezwen yon bagay kiyès ki konn ba ou l? E pa mwen konn toutan di w konsa, kouzen m bezwen tèl bagay m al dèyè l pot ba ou? Ou janm al sòti pou kont ou? M konn sa kouzen, men. Ou bezwen al nan vakabondaj ou vire ou konnen m pa la. Ou sòti, pa vre? Se pa vre kouzen, m te jis bezwen bagay la, m te jis achte. Kot sa w t al achte la? M pa jwenn li. M pa jwenn sa m bezwen. Mache, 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 mache. Kouzen, ou pa bezwen pè. Mache, pa nou kouzen ankò, mache, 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 mache.